Pou nou di A an anglè, lè m nan alfabè a, m ap di A. A. Gade byen. Kòmsi ou te wè yon moun epi w ap rele moun nan, ou di moun nan Ey. Wè? Ey. Ey. Pou nou di A, nou di ey. Gade byen. A, B, C, D, E, F, G. Gade byen. Sa yo fasil. Soti nan B pou rive nan F, li fasil. Li parèt yon ti jan konplike lè w rive nan G. Gade byen. Nou di A, B, C, D, E, F. Men lè w rive nan G, nou p ap di J, men n ap di G. Gade byen wi, nou di G. Ban m eseye avèk yon lòt makè pou nou kapab ekri li trè byen, pou nou kapab wè l. Gade byen, la nou di G. Gade wi. G, m di G. Pou m eple teacher Gason, to spell teacher Gason, an nou eple sèlman Gason, m ap di G. G, A, S, S, or double S, A, N, T. Wè pou m di G a, m pa di J, men m di G. Si non gen G ladan l, ebyen G sa a, l ap pwononse kòm G. Good job. An nou pati pou dezyèm liy nan. N ap di H, I. Kòman nou pwononse I? Lè nou wè I, nou di I. H, I. H, I. Ok? Kounye a pou nou di J a, n ap di J. Kòmsi nou fè yon envèsyon. Ok? Lè nou wè G, nou di G. Men lè nou wè J kounye a, n ap di J. J. Ok? J. J. Lè nou wè G, nou di G. Lè nou wè J, nou di J. Ann ale. H, I, J. Ok? K, L, M, N, O, P, Q. Wè? Q. Kounye a, R la konn parèt yon ti jan konplike pou kèk moun. Pou nou di R la, nou di R. R. Wè? R. R. Ki se R. R. O, P, Q, R. S, T, U. U sa pwononse kòm U. Menm jan m te di U. Ok? U. U. V. V. Kounye a W a, tande byen, se kòmsi m te gen U sa de fwa. Pou mwen di U a, mwen di U. Wè? U. Kounye a se kòmsi nou t ap di double U pou W a. Wè? Nou, se, wè, W. Men ann anglè yo pa di, ann anglè se pa kòmsi se W a ap eseye di non, se pa kòmsi de V sa ap eseye di non, men ap eseye di de U sa. Wè, U, W, W, W. Wè, si m t ap di de S, sa vle di double S, m t ap di double S, double A, double N, double T, double G. Ok? Ebyen la yo di W. Se kòmsi U a de fwa. Se konsa anglè a ye. W, W, X, Y, Z. Z la, tande. Z la nou kapab pwononse l kòm Z, nou kapab pwononse l kòm Z. Lè nou pwononse l kòm Z, nou nan anglè britanik. Lè nou pwononse l kòm Z, nou nan anglè ameriken. Ok? An nou retounen ankò pou nou fini. La nou di A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Se konsa ou di alfabè anglè a. Nan lòt leson an, nou pral kontinye ansanm avèk kou anglè a. M ap tann ou.